Anvan ke nou kouri n al bwè konprime ke nou gendwa pa menm bezwen, paske konprime se dwòg yo ye guys, nou konnen konprime se. Hi guys! Byenvini, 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 byenvini nan chanèl mwen. Videyo m pote pou nou jodi an guys, se yon videyo kote ke m ap ban nou kèk ti konsèy avèk, pou m ap ban nou kèk ti konsèy de kòman pou nou jere tèt fè mal, lè nou gen tèt fè mal, kisa pou nou fè lè nou gen tèt fè mal, ok? Gen anpil bagay ki ka koze tèt fè mal. Premye bagay ki ka koze tèt fè mal, se si w gen yon dan k ap fè w mal. Si w gen yon dan k ap fè w mal, li gen dwa, l ap ba w yon tèt fè mal. Tèt fè mal l ap ba w la, l ap kenbe w nan yon bò, ok? Tèt fè mal la ap just yon bò, w ap santi l pa alèz yo yon jan, epi w ap santi tout bò figi a yon jan lou, oubyen bò figi a ap weird. Sa se youn nan tip de tèt fè mal nou ka genyen. E yon lòt tèt fè mal nou ka genyen ankò, se si nou mache anpil nan solèy. Lè nou mache anpil nan solèy, sa ka rann enèji k soti nan solèy la ke dwa fè tèt nou fè nou mal. Epi yon lòt tip de tèt fè mal nou ka genyen ankò, se si pa egzanp nou fè kòlè oubyen yon bagay ap ban nou pwoblèm, yon bagay ap, nou, yon bagay ki ap domine mind nou, li gen dwa ban nou yon tèt fè mal, ok? So, m ban nou 3 tip de tèt fè mal nou ka genyen. Premye tèt fè mal lan, se si nou gen yon dan k ap fè nou mal, ok? Gen de pafwa dan gen dwa ap fè nou mal, se nou merite fè yon bagay nan dan. Tankòm nou merite rache dan oubyen nou merite al kay dantis pou yo plonbe dan pou nou fè bagay sa yo. Jan de bagay sa yo, le pli souvan, sa ki ka ede nou pase bagay sa, se si nou pran kèk lòt remèd natirèl pou dan fè mal, oubyen tou, gen de dan fè mal ki, gen de jan dan k ap fè nou mal lan, fè tèt nou fè n mal, se pa pwoblèm nou genyen nan dan vre, se just nou bezwen floss, nou bezwen flose. Flose, floss, ok. Nou bezwen floss, floss. Floss lan, èske se, m pa konnen si se floss, flose yo di an kreyòl oubyen, I don't know. Men floss lan se lè ou pran yon fil dantè, ou pase nan dan w, oubyen ou pran yon fil sak, ou pase nan dan w, oubyen yon fil moun konn koud la yo pou pase nan dan w. Gen de pafwa, gen de pafwa gen yon espas nan dan nou, nou konnen de dan yo, jan yo ye a, ti espas la, gen de pafwa gen twòp manje, twòp kras ki antre ladan, li vin boure, ki vin fè jansiv lan, ki vin rann jansiv lan ap fè nou mal, ok? So, lè nou gen tip de tèt fè mal ki yon bò sa yo, epi nou santi bò a lou, si nou konnen n pa gen pwoblèm nan dan, nou te deja al kay dantis, nou konnen n pa gen pwoblèm nan dan, sa nou ka fè se flose. Pran fil dantè, pase nan dan nou, pase anwo, anba, depi nou flose, sa ap vin retire tèt fè mal lan pou nou, ok? Si nou ta wè bò a lou tou epi nou fè sa, tèt fè mal lan pa soti, nou ka toujou bwè yon konprime oubyen nou ka toujou al kay dantis. Dezyèm tip de tèt fè mal mwen te di nou, nou gen dwa genyen an, se lè nou mache nan solèy twòp. Lè nou mache nan solèy twòp, lè tèt nou fè n mal, lè nou mache nan solèy twòp, si nou, le pli souvan sa ki konn rann tèt fè mal sa, se paske nou mache twòp, nou mache twòp, e nou kòmanse dezidrate. Si nou ale nan yon kote ki gen yon ti frechè, epi nou bwè yon bèl gode dlo, epi nou fè yon ti repoze, tèt fè mal lan sipoze pase, ok? Gen de pafwa tou, nou konn gen yon tèt fè mal. Tèt fè mal la, e pa fè l ap fè w mal vre non. Ou just santi tèt ou yon ti jan bwouye, ok? Ou just santi tèt ou yon ti jan bwouye, ou santi, e pa tèt fè mal ou genyen non, ou just santi ou fatige, ou santi ou anvi gen yon tèt fè mal, men ou pa genyen l, ou santi tout dèyè kou w ap fè w mal yon jan. Lè ou gen tèt fè mal sa yo, se paske ou pa bwè dlo. Depi ou pa bwè dlo, sa ap vin rann ou gon tèt fè mal, ok? Depi ou pa bwè dlo. Tankou mwen konn rete, m santi, m just santi m pa nòmal. M konn santi, lè ou gen dwa santi ou anvi tonbe. Ou santi ou pa nòmal. Sa vle di se dlo ou pa bwè. Si w wè w santi w nan sans sa yo, epi just panse byen, di m panse èske w te bwè dlo pandan tout jounen an. Si w wè w pa t bwè dlo pandan jounen an, w al bwè dlo, ou sipoze anfòm, ok? Ou sipoze anfòm. Gen de pafwa w konn santi w pa byen, ou santi w prèt pou tonbe, ou prèt pou endispoze, se dlo ou pa bwè ki fè sa. Ou gen dwa pa bwè ase dlo oubyen ou pa bwè dlo ditou. Paske gen de pafwa nou gen dwa pa swaf. Sitou lè li fè frèt, nou pa swaf. Ok? Nou pa swaf dlo, nou wè n pa bezwen bwè dlo. Men, dlo a se pa pou swaf ase nou bwè l, dlo a nou bezwen l pou kò nou. Nou konnen kò nou se 60 pousan dlo, so nou vrèman bezwen bwè dlo, fòk nou toujou bwè dlo. Lòt tip de tèt fè mal mwen te di nou ka genyen an, se lè pa egzanp, ou santi dèyè kou w la yo, ou santi yo lou, dèyè li tight, ou santi dèyè kou w yon ti jan mare, li fè w mal, li pa fè w mal non, ou just santi li tight, lè sa ou estrese, ou strese twòp, yon bagay gen dwa ap ba w pwoblèm, ou santi tout la w yo yon ti jan ap fè w mal, tout po tèt ou ap fè w mal, sa se lè w strese. Ou ka wè se strese ou strese, se kòm lè w gen dwa ap fè yon bagay ou pa ka jwenn rezilta, li strese w, gen dwa fè w nan travay ou, ou gen yon diferans nan travay ou ap eseye jwenn li, ou pa ka jwenn li, oubyen, li depan de jan de travay n ap fè. Oubyen, gen dwa se yon bagay ou gen pou fè ou pa ka jwenn solisyon an pou li, ou strese, sa vin fè w gon tèt fè mal pa fòs. Lè w gen tèt fè mal sa yo, olye pou al kouri bwè konprime, paske e pa konprime, e pa konprime, ou pa bezwen dwòg la, ok? Ou pa bezwen dwòg la, se pa dwòg la k pral fè tèt fè mal lan pase. Lè w gen tèt fè mal sa yo kote ou santi tout la w cho, ap fè w mal epi dèyè kou w yon ti jan tense, li rèd. Sa k ka pase tèt fè mal sa pou ou, se fè yon ti masaj, ok? Ou fè yon ti masaj nan tèt lan konsa, ok? Ou masaye, ou masaj, ou masaj tout po tèt ou, ou masaj epi dèyè kou a, wè la, wè la nou, la nou, gen de bagay nou konn genyen ki kenbe nou la nou, ok? Lè konsa ou masaj la, ou kenbe bò kou a, ou fè l konsa, men. Ok. Lè w masaye tèt ou konsa, tèt fè mal sa sipoze pase. Li pa menm pran yon bon 5 minit anvan tèt fè mal lan pase. So, m pote ti konsèy sa yo pou nou guys. Anvan ke nou kouri n al bwè konprime ke nou gen dwa pa menm bezwen, pase konprime se dwòg yo ye guys. Nou konnen konprime se dwòg yo ye. Yo bon, yo ede nou anpil vre lè nou gen yon bagay k ap fè nou mal vre, men si nou ka evite pran dwòg sa yo, li t ap pi bon pou nou. Gen de bagay nou gen dwa genyen ki pa nesesè pou nou pran konprime yo. So, eseye pran, fè ti bagay sa yo mwen di nou an, epi y ap ede nou. So, thank you guys. Pa bliye abòne a chanèl lan si nou renmen videyo a. Pa bliye pataje l avèk zanmi nou, fanmi nou, pataje l sou social media nou, pou chanèl lan ka grandi e pou nou ka ede yon lòt moun tou. Mèsi, m apresye nou, m renmen nou anpil. Mwen out. And guys, m ap mete link channel Diego a anba, pa bliye pase al ba l love la mwen, silvouplè. Al abòne a channel li an pou mwen. Channel li an, li ap pote anpil bagay espòtif pou nou, bagay moun ki renmen foutbòl yo, bagay sa yo, so bèl gòl, bèl bagay sa yo. Pa bliye al abòne a channel li an pou mwen. N a wè nan lòt videyo. Thank you.